Bonjou, non pa m se Prince Gethin, se m ap di w byenvini sou Kapsil, yon ribrik ki pèmèt ou an kèk minit konprann yon evènman kèlkonk. Jodi a nou pral pale sou frajilite yon zouti tankou kominikasyon genyen ladan l. Alò, si ou poko abòne, si se pou la premyè fwa w ap gade nou, fè sa, abòne, apiye sou klòch de notifikasyon an epi mete yon like. Epi si w gentan pataje avèk lòt zanmi pou yo kapab konnen sa n ap fè a. Si se yon travay ou renmen pou yo kapab benefisye l yo menm tou. Donk nou retounen. Alò, travay la nou pral fè jodi a la, se yon refleksyon sou frajilite zouti kominikasyon. Pa bliye kominikasyon se yon arme à double tranchant, gen moun ki di sa. Nou menm, nou menm di se yon arme à multiple tranchant. Donk, alò pou nou pale de sa, n ap pran yon ka trè presi, se le cas de Roody Sanon. Roody Sanon, se yon sitwayen ayisyen ki te ko-animatè sou radyo Ibo nan yon emisyon foutbòl, an konpayi de Roro Farel, ki se ekonomis de son état, Patrice Dumont, nan epòk la ki te enstititè, ki vin answit senatè. Donk, mesye yo te konn fè yon trè trè bèl emisyon foutbòl sou radyo Ibo. Mwen menm m te yon fanatik paske m te renmen swiv yo, paske mesye yo konn foutbòl e natirèlman, ou gen enpresyon mesye yo konn jwe foutbòl tou yo menm. Se pa inikman nèg k ap pale sou plan teyorik, men ki gen pratik tou. Men m kwè nan epòk la, Patrice Dumont te konn ap antrene oubyen asistan antrenè yon ekip de foutbòl nan Leyogàn. Donk se pou di w kouman mesye yo konn foutbòl. E nan emisyon sa a, n ap rekonèt ke Roody te gen yon wòl espesyal. Misye pou mwen menm te tankou yon memwa, yon memwa vivant de foutbòl la menm, paske misye konn rale anndan istwa foutbòl la, yon seri de moman, yon seri de fè, pou l vin ilistre sa k ap pale nan yon foutbòl, nan yon match k ap dewoule. Donk se pou di w nan ki pwen se te yon emisyon ki te enteresan. Enben, Roody Sanon sa a, depi kèlke tan, misye fè de pli zan plis de aparisyon nan medya yo, nan medya mainstream yo, menm jan avèk nan medya sosyo yo tou, pou pale de politik. Pale politik, bon, se dwa li antanke sitwayen, antanke manm kominote ayisyèn nan, ki anndan peyi Dayiti a, se dwa li pou l gen pozisyon. Men, entèvansyon misye yo sitou fèt, dèfwa, pou defann zanmi l, pou defann pwòch li, jan l renmen di sa, pou defann patnè l. Tèl moun se patnè m, alò, bon, m pran mo misye a menm, m gen dwa defann li, m ka pale de li. Alò, fòk mwen di nou, pa gen anyen de move nan lefèt ke yon moun ap defann zanmi l. Byen okontrè, se yon bòn choz li ye. Paske defann zanmi se yon kalite ki vin de pli zan pli ra de nos jours. Paske jodi a, enben, moun yo gen plis tandans demake yo dèke yon zanmi retwouve l an difikilte. Donk, lwen pou sa ta parèt yon defo, se pou mwen pito yon kalite ke misye genyen e ke mwen apresye lakay li. Gen kèlke mwa de sela, li te fè tèt li avoka de Don Kato. Alò, Don Kato te responsab de yon fondasyon ki te konn pran lang avèk de gang, avèk de gwoup de gang nan katye kapital la, de gwoup ame, e, natirèlman, pou gouvènman Préval la nan peryòd la. Enben, Don Kato sa a vin senatè, enben, yo pral akize misye ke l te patisipe ou non nan kidnaping, asasina de vye zanmi nou, powèt, jounalis, ekriven Jacques Roche. M ap di sa la san m ap mache, paske m sonje Jacques Roche. Se kòmsi li te la avèk nou e Jacques Roche vivan. Bon, natirèlman, vrè ou fo, nou pa konnen tenan e aboutisan kesyon an, men kanmenm, yo te akize baz Kamewoun kòm youn nan baz ki petèt te fè kidnaping nan sou Jacques Roche epi ki asasine misye. Answit, pli resamman, nou rejwenn Roody ap pran defans Pierre Espérance, pa egzanp, ki se responsab RNDDH, ki trennen dèyè l, alò Pierre Espérance, de pli zan pli de kaswòl se dènye jou, de pli zan pli de skandal ap fèt nan non misye. Si n ta rete sou kèk, kèk nan yo sèlman, chèk milyon goud yo jwenn sou non misye BMPAD, ke misye te kòmanse plede, li vin aksepte, li vin avwe aprè. 10 an anprizònman arbitrè ke Shelson Sanon akize misye ke l fè l pran, akizasyon de koripsyon e de kidnaping ke Fednel Monchéry ap fè sou misye tout tan nan konferans de près nan Pòtoprens. Vrè ou fo, nou pa konn sa yo ye. E n ap pale byen si, e alò de mesye sa a, e Pierre Espérance lan, de yon moun ki responsab de yon òganizasyon de dwa imen an Ayiti. Alò, pou pwoteje imaj enstitisyon an, èske rès moun ki nan òganizasyon yo pa ta dwe mande misye fè yon ti kanpe sou kote, bay yon ti demisyon pwovizwa, pou kapab pèmèt òganizasyon an mennen yon ankèt endepandan pou konnen sa ki genyen nan akizasyon sa yo? Gen dwa se akizasyon san prèv, men kanmenm pou yon enstitisyon ki osi enpòtan anndan yon sosyete, li ta bon ke moun k ap dirije l la pa genyen tout bagay sa yo ki pandye sou li. Alò, nan yon ka tankou nan lòt ka a, nou pa gen okenn sètitid de anyen, nou pa konnen si se vre, si se fo. Wè, e se pa sa non plis ki objè emisyon sa n ap fè a la a. E nou panse ke se sèlman lajistis, men yon jistis endepandant, e ke nou pa gen jodi a nan peyi Dayiti, kapab vrèman ede fè limyè sou ansanm kesyon sa yo. Men ann nou retounen sou Roody Sanon. Answit, Roody Sanon pral defann zanmi l yo, fò m di w jan n ap di l la la, avèk menm enèji ke li itilize pou frape moun ki pa zanmi l, pou frape advèsè l. M pa konn si yo se ènmi l, men omwen se des advèsè, jan l pale de yo. Si nou kenbe kont de jan l pale de zanmi l. Alò, dènyè entèvansyon misye te konsakre a senatè Moïse Jean Charles, ke li kalifye de politisyen véreux, de trèt, yon nèg ki fè yon trayizon politik, oubyen yon politisyen ki ta de konivans avèk premye minis, avèk pouvwa an plas la, ki dirije pa medsen, frè advantis, yo rele Ariel la, ki nan tèt peyi a depi asasina prezidan eli Jovenel Moïse. Alò, li pran kòm egzanp yon echanj telefonik ki te genyen, oubyen ki ta genyen ant senatè Moïse Jean Charles avèk chèf polis nan peryòd la, yon kominikasyon ki te fèt sou evenman politik ki t ap dewoule yo. E kèk minit apre echanj sa a ki te genyen ant senatè a avèk chèf polis la, prezidan alò a, Jovenel Moïse, li potko asasine, pral rele chèf polis la pou repwoche misye du fait ke l aprann ke li nan konplo kont li. Alò, Roody estime ke se senatè Moïse Jean Charles ki komèt yon tretriz, yon trayizon, e lè li mete prezidan de la Repiblik la o pawfen, lè l mete prezidan de la Repiblik la okouran de sa chèf polis la t ap di l. E sou baz sa, misye estime ke Moïse Jean Charles se yon trèt, se yon politisyen kowonpi. Ebyen, frajilite ki gen nan kominikasyon an, se ke se pa toujou sa ou voye a ke moun k ap resevwa a resevwa. Le pli souvan, sa moun yo ap resevwa a, reseptè a ap kapte a, li konn nyanse, li konn yon ti kras diferan, e l konn totalman dèfwa alopoze de sa ou te anvi di a, de sa ou te vle di a. Paske lè misye voye imaj sa pou mwen de Moïse Jean Charles, alòske l ap eseye montre ke Moïse Jean Charles se yon politisyen vere, se yon kowonpi, se yon trèt, e mwen menm, jan imaj la vin sou mwen, li montre m byen okontrè ke Moïse Jean Charles se yon politisyen entèg, se yon senatè respektab, ki pa t vle mele tèt li nan nenpòt ki deriv. Li montre pito ke Moïse Jean Charles se yon senatè, se yon politisyen dwat ki pa t pare pou pran pa nan yon konplo ki vize pou asasine yon prezidan de la Repiblik. N ap pale de asasina de yon prezidan de la Repiblik. Yon moun ki konpòte l konsa, si se vre, jan misye di m ke Moïse te konpòte l la, enben mwen estime Moïse gen merit nan sans sa a. Antouka, nan ka sa a, byen presi. De lòt kote, lè ou denonse trayizon senatè a konsa, ou di sa non. Enben, misye avwe ke te gen yon konplo pou asasine yon prezidan de la Repiblik. E misye avwe answit, anplis, ke chèf polis la, enben, genlè te enplike nan konplo sa a. E tèlman te enplike, li t ap tante entegre yon senatè de la République, an lokirans Moïse Jean Charles, nan yon krim konsa ki pral fèt. Bon, se si nan yon ankèt seryez, èske yo pa ta dwe konvoke mesye Rudy Sanon pou reponn kèk kesyon? Paske si l konn tout bagay sa yo, si li kapab estime se Moïse Jean Charles ki te rele prezidan an pou di prezidan an gen yon konplo kont li e ke prezidan an rele chèf polis la pou fè l konnen, donk te gen yon konplo kèlke pa. Nou espere, donk lajistis ap rive reyini tout moun ki posib, tout moun ki gen enfòmasyon pou pèmèt li eklere lantèn tout nasyon an, tout kominote entènasyonal la k ap swiv kesyon sa a de prè. Alò, frajilite zouti de kominikasyon an tèl ke pafwa, jan m te di l talè a, ou konn ap voye yon mesaj e ke piblik la ap resevwa yon lòt mesaj an menm tan. Ou kapab gen volonte, pa egzanp, pou denigre yon moun. Ou kapab byen gen volonte pou chaje yon moun. Ou kapab gen volonte pou mete yon moun atè. Men, mo ou itilize yo, jan ou òganize fraz yo, jan ou di pawòl yo, jan ou mete youn apre lòt nan yon fòm de koyerans ou enkoyerans posib, ansanm de pati ke w ap mete ansanm pou fè yon tou pou denigre moun nan, enben li gen dwa tounen an favè moun nan. E kòm de fèt nan sa a, si Rudy Sanon t ap eseye montre ke Moïse Jean Charles se yon vagabon, se yon politisyen vere, se yon kowonpi, enben li sitou montre ke Moïse Jean Charles se yon senatè, yon òm politik responsab ki pa pare pou li patisipe nan okenn deriv, ikonpri nan asasina yon prezidan de la Repiblik. Donk, se sa m te pote pou ou, mwen espere sa ap poze w yon ansanm de kesyon. E youn nan yo pou nou fini, èske pa patisipe nan yon konplo pou asasine yon prezidan nan peyi Dayiti, se yon krim sa ye? Èske yon moun ki te refize patisipe nan yon konplo, se yon moun ki gen lawont sou li, se yon moun yo ta dwe konsidere kòm trèt, se yon moun yo ta dwe mete o ban de la sosyete? Mèsi anpil, kenbe fèm.